peze twò fò sou dosye a. Tèlman y ap fanm, mezanmi, m ap rache. Yo fatige. Mezanmi. Dosye m toujou fatige. Ki jan Instagram ou rele? LAU DANA. Oh, tann mwen se. Mwen tale, bebe. L, ou di m. LAU DANA. You see coming? DANE. A. DANA. Artistry, you see it come up? Lodana? Yeah. No, it doesn't come up. Lodana what? Ladonna Artistry. Oh, yeah. Artistry. Kòman li va monte? Konsa l ekri? Yeah. That's it? Mm-hmm. Instagram ap jwe avè m, m pa wè. Guys, hello. Mwen konnen deja m Providential. M ap fè makeup avèk Lodana Artistry. Mwen tag li, so nou kapab swiv paj li an. Ou menm ki nan Turks and Caicos, Providential, nou kapab rele li si w bezwen makeup. Se yon jèn ti pitit byen bèl. So ou menm ki vin Providential tou, ou pral nan fèt, ou se yon atis. Whatever sa li ye a, so. Lodana Artistry. Nou kapab rele l pou makeup. Ok, timoun. Nou gentan kòmanse pare nou pou bal la. Paske mwen menm pare, m ap pare m la, wè. Èske nou pare pou bal la deja? Di l mete nimewo l pito. Talè, ban m wè si m ka mete nimewo. Ou pa vle bay nimewo? Mwen ba li, ok. Oh, w ap bay li? M ap bay li. At Lo, LAUDANA, ARTISTRY. Se sa? Ou si? Ou pa vle verifye pou wè? Paske l pa monte. Pa monte? LAUDANA Artistry. Yeah, why don't come on? I don't know. Oh, vin fè cheve la, ki moun ki vin fè cheve? Ou mèt antre, bebe. Nimewo telefòn ou, cheri. 1649. 1649. 244. 244. 2443. 2443. Yeah. Ok. Kòman w fè? 649, 244, 2443. Ok, m pral pin sa pito. Ok. Mwen mete telefòn ni pou nou. Hello, ou mèt retire ti basket la pou ka chita. Ok, madam. Mèsi, cheri. M kontan wè w tou, wi. Mèsi anpil. I told you, everybody love you. Pa difisil, ok? Menm, menm. So, Lodana, yo di m se youn nan makeup artist ki bon anpil bò isi an la. K ap fè koze. So, ou menm si w nan Turks and Caicos, oubyen w ap vin Turks and Caicos, w ap vin pèfòme, w ap vin, ou pral nan bal, w ap marye, w ap fè fèt, w ap sòti, whatever sa w ap fè a, ou bezwen makeup artist, ou kapab rele l nan 649 244 24 43. Se premye fwa ke l ap fè makeup pou mwen, nou konnen depi m ap fè makeup avèk yon moun pou la premyè fwa, m toujou vin la, m fè nou wè travay li, pou si ke nou menm nou gen bezwen, ok, pou ke nou kapab kontakte li. So, se egzakteman sa m ap fè la. Sa k gen la, timoun? Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen nan lòj? Abrame. Sa k gen m pa konnen? Sa k gen sou entènèt la la? Ki aktivite? Sa k ap mennen? Kiyès k ap fè aktyalite? Timoun p ap ba nou manti, Lodana tèlman santi bon tèt mwen fè m mal. Oh! Mezanmi, madanm. E pa ti santi l santi bon non. E mwen m pa ka pran sant pafen non. Ki fò konsa. Bon. Li fè tèt mwen vire. Bon. Gen m pral kenbe souf mwen. Bon. M pral kenbe souf mwen. Apa nou pa ban m zen yo, m mande nou ki zen k gen la sou entènèt la, m panse m pa konnen. Living to the fullest, ki zen k gen la sou entènèt la? Sa k genyen? Di m, ki zen k genyen? Pa gen zen. Non, fò yo di, fò yo ban m zen an. Ban m zen an. Nou pa fè visye ak zen an, non. Ban m zen an, ban m zen an. Ki zen k gen la, entrepreneur? Kiyès, ki sa k ap mennen, sa k ap popping la? Kiyès moun k ap bay retrèt lan la? M tande sa se yon retrèt. M pa fè moun kado kòb, sispann mande m kòb. M pa bay moun kòb ankò, e lontan. M pa fè moun kado kòb. Tony ki nan bandi, zonbi, izo li ye kounya. Mezanmi oh. Elizabeth ban m zen yo pitit. Zen yo mande ti chèz ebyen ban m ti kal. Se Mendel ak Uncle k ap fè koze. Julie k ap fè koze. Julie yon bèl ti pitit wi m renmen l wi. Yon ti krezi menm jan avè m Julie ye. Ou menm ak Di k ap fè koze. Ki kote ou prale ou bèl konsa. M pral jwe aswè a nan Turks and Caicos. Blonde ou pap ba nou bèl ti konsèy pou fen ane a. Ou pa janm konnen pitit. Rete branche, m ka vin ba w konsèy wi. Lè m ban nou konsèy, ban m yon ti sirèt ankò, Lodana. W ap manje tou? Wi. Ti sirèt la, pran, m pa touse, m pa touse kèk tan la depi lè l nan bouch mwen. Lodana achte sirèt, li mache a tout sirèt li, men m tou pran, m pap mande w ankò. Non, pa mande m ankò. Wi, pa mete ba non. Pa mete twò ba. You mean? Oh, try, w ap try li? Yeah. Ok. Ba, men lè yo ba, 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 Lodana. Kòman, twò gwo? No, I mean, tankou, mwen kote w mete l la. No, I'm just measuring it. Li bon, li pa lou, li lejè. Oh, don't worry, w ap wè. Yeah. It's gonna be relaxed. Yeah, li pa lou. Mwen renmen li, li pa lou. E ba m pè, wi, avè chèz. Non. Mwen bay moun fou, m pa ka janm pou bagay sa yo pase mòd. Pou moun pa mete yo ankò, pou yo pa lamòd ankò. Y ap pase mòd, nou wè gwo bouda kòmanse pase mòd. Ti na timoun fò m ale fè bouda, m panse gwo bouda pa alamòd ankò. Cheri, ou pa wè gwo bouda pa alamòd ankò? Mezanmi, ou pa dakò? Ou pa wè tout atis Hollywood yo retire bouda yo? Yo retire yo? Wi. Wi, yo retire yo. Kim Kardashian retire bouda l. Cardi B retire bouda l. Jennifer Lopez retire. K Michelle. Oh oh! Tande, Cardi B pa retire bouda l? Li retire nan bouda. Non, Cardi B retire bouda l nèt. Oh oh! Bon bagay la nan tout news. Cardi B retire bouda l e Jennifer Lopez retire bouda l, Kim Kardashian retire bouda l, Khloe Kardashian retire bouda l. E medam sa yo ki te legalize gwo bouda. Se medam sa yo ki te met gwo bouda sou moun. Kounye a men medam sa yo ale y al refè bouda yo fè m confuse m pa konn sa pou m fè a bouda m kounye. M pa konn sa pou m fè a bouda m kounye a m konn. Bouda Cardi B toujou menm gwosè a wi. Non cheri goud oh ki Cardi B bouda menm gwosè bouda Cardi B te menm prèske m genlè fou. Genlè videyo m ap gade yo e pa yo gade. Non e videyo ansyen w ap gade cheri. Google it. Fèk poste sa la. Cardi B pa gen bouda, bouda Cardi B gen kounye a l retire tout enjeksyon l te gen nan dèyè l nèt e bouda l nòmal ki rete la. Ah enben bouda Cardi B te toujou gwo. Bouda l te toujou bèl, li te jis al mete fè bouda menm jan mwen menm chak vire tounen m al fè bouda m pi gwo a. On moun fòl li ye, tèt li pa dwat, menm jan avè m. Kounye a ou pa monte ankò se desann ou pral desann kounye a? Bon cheri bouda tout moun piti, kòman pou bouda m gwo a? Men ou ka fè la diferans wi. Pou tout moun piti pou pa m nan gwo? Yeah. Non kounye a e sexy m vle. Ah, mwen pa bouda dam nan vin pi piti la, bouda m menm gwosè. Non cheri, Cardi B retire nan bounda l. Ah. Google it wap wè tout enfòmasyon yo. Li fè live tout bagay. Moun di Anderson di konsa retire l, mete l on kote lè gwo bouda ap mennen ankò wa remete l. Non m fè sezisman wi, m sezi paske oh bouda te alamòd. Kounya pou moun yo al retire bouda yo fè m oh oh ah li retire ladan. Wi it's Cassie baby. M ap di mesye a sa l konnen nan bouda. Non, m konnen li te di sa dènyèman but e pa nan nivo w di a, ou di yo pa gen bouda ankò. E pa nan nivo. Al gade Kim Kardashian, Kim Kardashian menm hanch li l retire l. Li pa bon menm san bouda m sezi bagay sa. E mwen menm se bouda Kim ki fè m al fè bouda m gwosè sa. Anmweyy. Kòman pou moun retire hanch ou? Se kòmsi, enben cheri yo pat pou li, e mete yo mete l menm jan a hanch mwen yo pa pou mwen, si m vle retire yo kounye a m ale fè m ale m retire fat la ladan yo epi yo tonbe plat ankò. Pa touye m non. Lodana di pa touye m non. Men se vre Lodana yo pa pou mwen. Se grès yo mete ladan yo, se fat. Oh oh. Mwen pat konn Kim Kardashian cheri, Kim Kardashian on fanm won, plen bouda l menm gwosè a bouda m wi. Google Kim Kardashian butt now, before and now. Oh. M pa konn sa Kim voye m al fè la non, yey may. M pa konprann bagay sa. M pa ka konprann. M piti anpil si m malad, rete. Oh. E bouda azyatik k ap mennen wi, ti bouda endyen yo. Egzakteman. Banks pou de vrè. Kounya se bouda menaj medam Chinese yo k ap mennen. M pa konprann kaka sa menm. Bagay sa pa fè sans mwen menm. Oh! Bouda tout moun plat? Humm. Bagay sa son trik li ye, yo trike m. I'm performing tonight, guys. I'm in Turks and Caicos. I'm performing. I have a show tonight. And I am doing my makeup with Lodana Artistry. And her phone number is 649-244-2443. Her information is pinned under the live. You can follow her page and call her, contact her if you need makeup, whatever you need. M pa konn sa m fè a bouda m kounye a. Kounye a lè m gade bouda m nan miwa, m wè yon gwo bout bagay nan do m. Ou konprann? So kounye a ou pa renmen l ankò? M pa ka konprann sa Kim Kardashian fè m nan. No, I'm asking you. E pa renmen m pa renmen l, mwen renmen l, men l pa alamòd ankò. Bouda pa alamòd. Medam yo se ti kò yo tou piti, ti bagay tou piti. Oh oh, gad yon stress. M sezi. Hey Julie, hey my love. Hi Julie, how are you bèl ti pitit? Pa okipe moun non Julie, pouse pou pi devan cheri. Push yourself, focus, mete disiplin. Pa fè zanmi, pa bay tou vid, pa fè sa w pa dwe fè, epi pitit mwen focus sou bag la. Ou konn sa k nan bag la, kòb ki ladann cheri. Focus sou bag ou cheri, focus sou ti kòb ou w ap antre, focus sou sa w ap fè, ou mèt ap fè yon dola. Depanse yon dola ladann pou w abiye, pou fè cheve w. Depanse 25 kòb nan dola a pou fè cheve w, pou met rad sou ou. Sere 25 kòb ladann, epi lòt 50 kòb la boule l. Tande cheri? Focus mon amour. Focus, focus, focus. Boule l bay fanmi w, manman w, papa w, frè w, sè w. Sere 25 tande, pa okipe yo, yo pale kaka, y ap joure w, y ap ba w tout non, epi se yo k ap pou sipòte w ankò, yo k ap ba w kòb, yo k ap fè w gen kòb, yo k ap fè w achte kay, yo k ap fè w achte machin. Depi w fokis, ou konn sa w vle, depi w pa bay vag. Ayisyen, menm kote y ap rele w bouzen an, menm kote y ap al sou sit ou a, y ap achte pou 2, 3 mil dola. Lè yo fin joure w bouzen an. Ok? Bouzen, m pa vle wè fi sa. Men yo pa ka viv san sa w ap bay la. So focus mon amour. Epi focus sou fon ti biznis, ou konprann? Pandan Sendomeng nan la cheri m nan fon ti biznis, ok? Fon ti bwase Julie. Ok cheri, pa gaspiye ti kòb ou. Paske pandan show a la, ou konprann? Bon Jenny Queen menm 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 fèk mete yon lòt etaj sou bouda l, m pa konn sa mwen a Jenny pral fè. Jenny, mwen menm avè w fò n fè yon konvèsasyon, fò n fè yon reyinyon pou n konn sa nou pral fè paske ou menm menm ou fèk remete, mwen m gon bon tan depi m remete men ou menm ou fèk remete. Jenny, nou, pwoblèm nou anpil pitit nou mele. Moun yo rete konsa. Yo retire gwo bouda a la mòd. Oh oh. Timoun e pa bagay manti m ap ba nou non. Bouda vin pral vin pa a la mòd ankò. Kim Kardashian pa gen bouda non. Moun ki te nòmalize bouda a. Li retire bouda l wi. So medam ki sot mete etaj sou bouda nou yo lajan gaspiye wi. Nan 1 an 2 zan. Oh m gon ti bagay la chè. On ti glou. Ok li bon bebe. Nan 1 an 2. I bon? I bon wi. I bon kòmè wi. Nan 1 an 2 zan ankò. Se retire bouda. Li bon mezanmi. Lodana sa gen nan jem pitit. Bon, bon bagay la byen poli. Apa Lodana pa vegle mwen avèk on plim je mezanmi. Se bagay sa m vle k pou ale men l pa ale men bouda ale. Plim je a? Wi, se plim je a ki pou t ale epi pou yo fè bouda pi gwo toujou. Yo kenbe plim je a yo retire bouda. Bagay sa confuse. Non timoun, bagay la konplike wi, sitiyasyon an konplike, nou genlè pa konprann. Lè w fin depanse tout lajan sa a, ou fè dèyè w nenpòt 3 fwa pou jwenn. Pou m pa janm prese pou m panse a bagay la. Sa m pral fè a bouda m? M fè bouda m 3 fwa pou bouda m ka nan nivo l ye la wi. Kounye a pou moun yo annik rete konsa yo di ok bouda, gwo bouda n'est plus à la mode. I mean, yo fin use it to their advantage. Yo ale. Ka konsa. Oh. Oh oh. Bon. E kòmsi yon tenis ki ekspire wi mesye. Li pase de mòd. Tenis kòman yo te konn rele yo ankò? Kòman yo te konn rele ti tenis sa yo ankò cheri? Non FIFA? Hein? M ap joure w wi, di. Fila. Bouda vin tounen fila kounye. Mix nan men. Pou pi. Bouda vin tounen fila. Yeah. Melanje yo konsa. Non, m pa bezwen anpil. Hein? Oh, sa vrèman dak. Hein? Ou bezwen pen? Pou ale? Enben vini non bebe. Pen, vin dèyè non pou. Sa ou fè? Mwen vin penyen. Ou vin penyen? Non, se pa penyen non. Mwen vin penyen. Sa w vin fè cheri? Mwen te peye pou yon cheve. What? Ou te peye pou kisa? Pa kaka. E pa penyen nou penyen, nou pran. Ou te kisa cheri? Mwen te peye pou yon cheve. Ou te peye pou yon cheve? Wi, pou. Sou website mwen an? Wi. Yeah. Ki. Mwen espesyal cheve ou. Men l te di w li t ap vin la avèk ou. Wi. Mwen menm? Ki cheve kòkòt? Montre w mesaj yo. Wi cheri, montre m. Ban m, ban m kèk mesaj yo. M pran nan zuzu wi mezanmi. Non, w poko pre cheri, m poko wè mesaj yo. Bon mezanmi kote. Bon e kisa m pran la? M pako konprann. M panse se cheve m dam nan vin fè. Wi, that's what I said. Chofè kanpe! Bay cheve. Bon, bon, chofè bay m ben kanpe m gentan kaka sou mwen, e vre wi, bon. Si l vle la kanpe. Oh oh. Pou konfyans m pran la. Sa m ap di w, foto k sou WhatsApp moun sa e pa foto k sou pwofil madan Marie. Sa gen dlo ladan l non? Sa se premye ba. Non, bon se bagay la wi. Foundation. Ki WhatsApp sa? Bon. Avèk mwen ou pale sou WhatsApp cheri? Bon. M pa konnen si se ou menm paske. Ban m wè, ki kote ou jwenn moun sa menm kòkòt? Èske ou pa konn bay pwomosyon cheve ou Ki kote kòkòt, ki kote? Sou TikTok. Mwen menm madam, sa m konn nan TikTok cheri? Sa m konn nan cheve sou TikTok? Al sou TikTok mwen mwen cheri si w wè bagay cheve sou li. Ou pa gen bagay cheve sou TikTok. Men mezanmi nou pa kapab ap Talè, talè, bon. Nou pa kapab ap pede ba moun manje kòb nou konsa sou TikTok. Mwen gen Instagram, mwen gen Facebook, mwen gen nimewo telefòn biznis mwen. M ap fon pwomosyon se sèl sou TikTok mwen fè l. Ki moun sa? Ban mwen. Vire kamera a pou w ka montre nimewo telefòn moun nan. Kote telefòn moun nan? Men nimewo moun nan. Oh wow. Oh, a pa son moun etranje. Yes, 754 888 59 78. Rele nimewo a cheri, rele nimewo a. A pa son moun nan Etazini. Etazini wi. Oh. Epi moun nan mete blonde light kareman wi. Bon gen sendomeng tou. Bon, ou pran. Rele nimewo a. Oh! Talè ou pale twòp. Sorry, the number you've requested cannot be dialed. Ou gen lè son. Ou gen. Nimewo a pa ka dal non. Talè ban m al rele l sou WhatsApp. Oh my God. M pral rele l sou WhatsApp. Fò ta retire foto WhatsApp ou. Epi sa k pi rèd la jodi a, li di ou di bon kòm se pa ou menm moun nan di m konsa m ap vini, m ap pote l pou ou. Oh! Pote. Konbyen kòb ou ba li cheri? M ba l 200 dola. Ay, they follow me. 200 dola US? Yeah. Ou pa konn Instagram mwen, ou pa konn Facebook mwen, ou pa konn anyen de mwen? Mwen konnen sa yo de ou men mwen menm se sou TikTok m te wè pwomosyon an. Sa vle di m fon pwomosyon sèlman sou TikTok kòkòt. M poko janm sezi konsa. Ni mwen menm tou. Bon ki pwoblèm sa? Gon dam ki vin nan WhatsApp mwen yè de menm bagay cheve sa wi. Ebyen fò fò fon live pou Kòman pou m fè live la? Nou pou kite sòt? Oh oh! Kòman pou m fè live pou nou an? Ebyen nap kite Oh oh, bon m sou tout rajèk, sou tout Facebook, tout Instagram. Mwen menm on moun ta mete on bagay sou TikTok li di lap vann bwat cheve. Premye kote m pral gade m pral di bon m al gade sou Facebook Blondedy pou m wè. Bon m gade sou Instagram li pou m wè. Depi tout paj mwen verifye avèk tchèk ble ladan yo. Nou pou kite sòt pou n sispann ba wè moun sa si m te jwenn li gade m tap ba l 10,000 dola. Li entèlijan anpil m renmen l. Nou twò egare. Oh oh! Tout paj mwen gen tchèk ble. On moun koni m ye, on moun popilè mwen ye pou n ap chita ba moun. Ebyen se 2 moun wi ki fè kont bagay cheve sa sou nou. On ti talè, telefòn nan ap sone sou WhatsApp. Li pap reponn. Talè, ban m di l. Kòman l rele? You want here? Hi. Oh, hi. Li pa reponn non. Rele l. Li pa reponn. Ou wè nou rele l, li pa reponn, li text nou. Nou rele l, li pa reponn. M di l konsa, pito w voice mwen se vwa Blondedy, li pa voye voice la, tout sa pa. Malgre sa w voye kòb la ba li. Pale avè l cheri. Epi yon moun nan Etazini li ye wi. Men m pa kwè nimewo a son bon nimewo. Nimewo, paske m rele nimewo a, nimewo a pa sone ditou. Nan kite sòt. Kite sòt vre. Oh. Mezanmi, Blondedy a e pa nenpòt moun. Youn nan moun ki pi popilè sur les réseaux sociaux. Men w pa gen bay pwomosyon cheve menm. Cheri, m pa konn sa w ap, m pa konn sa k pwomosyon cheve a non mwen menm. Se yon bwat cheve epi mon telefòn. Pou yon bwat cheve ta vann 200 dola, ki cheve k ladan l? Pwèl? Se sa m di tou. Pwèl mwen met nan bwat cheve sa a? Se sa m di tou wi. Men non, men èske se pwèl mwen m mete ladan, mwen menm m ta renmen konnen. Bal di sa k pi bèl nan nou menm k ap rele moun sa la. Nou menm k ap rele moun nan epi moun nan anba live la. Li anba live la. Gade koupe sou anba live la. Monchè ou son vòlè entèlijan gade m mete met meday nan kou paske ou vann moun yo bagay la ou pran kòb la lè fini ou konnen map la ou voyel vin pranl nan menm. Bon l tap pran plis kòb nan menm li di m te bezwen yon blond light li tap pote pou mwen. What? Wow. A kite sa. Men ou pa gen moun ou ki kòmsi ki travay, ki nan bay. Nan ki bagay? Jete dlo bagay sa yo? Non, lè l ap rann kòb la. Ah, l ap bay li? Ah, men men telefòn nan cheri. M konn sa ayisyen nou ye. On moun ap manje. M t ap voye 200 dola. M t ap voye 200 dola ba yon malfektè. Gade pitit mwen, m t ap di, whatever moun kòb sa ta jwenn nan, ravaje la tout fanmi l mwen. Non, e pa konsa, moun nan sèlman cheri, fanmi nan pa ladan. Non, mwen menm, kòman fè fanmi l pa ladan nan? Oh oh, w pa tande sa labib di w? Tout sa w fè w ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Lè w ap frape yon moun, ou pa frape moun nan sèlman. Mwen m ta renmen wè kòmantè moun sa anba live la, e pou sa m kanpe la. Mwen te kòmantè. Ok. Ah se cheve ti dam, mwen panse cheve m yo voye l vin fè wi, cheve ti dam nan vin pran nan menm la wi. E sa m konn se penyen fè wi. Oh oh, gad jan m sezi. Li di ap tann ou. Mwen di m pral di eske son woulib yo ba li yap tann li anba l sa m pral mande l wi mwen. Ou m di vin penyen w. Oh. Alright, so. Mezanmi tout paj mwen verifye pou moun yo chita. Moun nan anba live la vre li pa reponn mwen. M mande eske cheve w yo bon. Moun nan pa reponn. Of course l anba live la l konnen. Yeah, because li konnen kote w ye. Yes. Li voye mezanmi. Oh. Pou nou chita mezanmi tout paj mwen verifye ak blue check ladan yo. Pou nou chita nap voye lajan ba yon moun. Epi w konn sak bèl la? Kou yo fin ba moun nan kòb la yo vin ekri sou vrè paj mwen. Oh my God. Yo jwenn nimewo telefòn biznis mwen pou yo vin reklame kòb la. Anvan yo te voye kòb la yo pat fè sa non. Anvan m tout m sou tout atè nan Facebook. Anplwaye m yo tout atè nan Facebook. Yo te ka mande, m wè Blondedy gon spesyal cheve eske se vre anvan m voye kòb la. Yo pa fè sa non, yo kominike a moun nan byen kominike kote yap pale avèl la. Apre. Kounye a lè yo fin voye kòb moun nan bloke yo, Blondedy, yo vin nan telefòn mwen, biznis mwen kounye a. Madam Blondedy, bwat la, Madam Blondedy, kès Blonde Light la ou te vann mwen pou 60 dola. M vann yon kès Blonde Light pou 60 dola. Sa m met ladann pise? Oh. Mwen gon moun ki pou vin fè cheve m la, dam nan frape pòt la li di se cheve l vin li vin bagay. Pou nou menm, nou panse se li yo voye vin fè cheve m nan. Kounya m di l chita tann mwen. E lè l wè m ap fè live, li genlè wè m ap pale, m ap radote nan live la. Li genlè wè m pap janm pe bouch mwen. Kounya li di fò l ale. Kounya madam nan k ap fè mekòp pou mwen an, li di enben vin, ou mèt vin fè cheve l. Kounya l di non e pa cheve m vin fè non se cheve m vin pran. E se pa sèl li non, lè m di w moun yo sòt lan. Se pa sèl li yo fè kou an non. Tout paj Blondedy gon tchèk ble ladan l. M ta monte sou lè rezo sosyo yon kote m wè gon moun ki di m ap vann yon bwat cheve pou yon tèl pri. Premye kote m ta prale, m ta pral sou tout paj Blondedy paske Blondedy pa janm fè pwomosyon. Dayè m pa menm aktiv sou TikTok menm. Kote m pa aktiv lan se la yo fè l. Nou konnen m toujou live sou Instagram mezanmi avan yè swa m live pou m ta vann bwat cheve pou m pa ta menm di sa menm. Oh moun yo tap oh. Dam nan di m vann yon bwat cheve pou 200 dola. Bon ki cheve cheve sa ye? Cheve si w ap chache pwèl ou pa jwenn li yo k nan bwat dam nan tande. Depi se pwèl ou te retire avan yè yo met tout nan bwat la. Wè dam sa a sè Laura menm moun yo ye. Humm. Voye kòb, moun sa se pa de kòb lap fè sou TikTok sa non. Ayisyen renmen piyay twòp, depi yo wè bagay sa yo gade yo vole yo kouri al pran why m pa konnen. Why nou renmen piyay konsa? Cheryl pa ankenn fasil pou l antre nan chanm mwen son moun ki sipoze vin fè cheve m. Nou ouvè pòt la, nou panse se moun ki vin fè cheve m nan. Ba moun tèt yo. M ap tann on moun ki pou vin fè cheve m. Nou panse ke se li menm paske dam nan di se cheve. Se cheve. Se cheve l vin pran. Nou menm nou panse se li, se cheve m li vin fè. Se. Li pa di se cheve l pran non, li di dam cheve a. Dam cheve a, yes. Li di dam cheve a. Pou nou menm nou panse se moun ki vin fè cheve m nan. Oh oh, kòman l twò fasil pou l antre nan chanm an? Bon, m ap tann on moun pou vin fè cheve m pou yo voye vin fè cheve m, m pa konn moun nan. Li di se dam cheve a. Kisa l te ka fè m la tou? Oh. Sa dam nan te ka fè m la? Nou t ap bat li la. Oh, nou t ap fin avè l la. Li kout. Li kout anpil. Nou t ap plonje sou li nou twa sa la. Nou t ap. Nou t ap lage anba. Li kout la, se sa. Lodana touye m. Lodana di nou t ap lage anba. Sa dam nan te ka fè m la, dam nan pa te ka fè m anyen e dam nan se cheve l vin pran podyab. Sa fè m mal pou li but hey, m pa vann bwat cheve mwen, m pa janm vann cheve pa bwat. Arete koze papa. Chérie. Wi bebe. Ap vin pran nou a 11 è 15 wap di avan. M poko konnen, n ap konnen talè. She find out the address because For real, how did she find out my address? Wow. Kòman l fè konn kote m ye? Tout moun konn kote, yeah, tout moun konn kote m. Kote m ye a, se Providencial mwen ye, son ti kote, yon ti island tou piti. Tout moun konn kote m ye la nan moman la. Tout moun konnen kote m ye. So, paske ti island nan piti anpil. Ti kote m ye a m ap jwe a piti anpil. Se Provo m ye. Se sa k fè l konnen kote m ye. Mezanmi oh, gade yon stress. E, e, oh, oh. M sezi. Moun sa entèlijan anpil. Epi moun nan gon Etazini, yon number Etazini. Men che ou konnen m pa kwè se Etazini l ap. Nou te dwe mande fi a kote l voye kòb la ba li. Nan kam? Ou gen nimewo dam nan? Avèk moun k ap vann cheve w ap pale la? Sa l di w? Cheri si moun nan anba live la, l pa sipoze konn nimewo m. Ok baby. M sezi wi mezanmi konsa pou pou moun yo jis pran lajan yo yap voye ba moun lè fini kou yo fin voye kòb la bon si yo te banm 200 dola li ta byen bon pou mwen mezanmi kou yo fin voye kòb la e lè sa kounya yap rele w se lè sa yo ap vin epi li menm li byen nice li pa joure m Oh yo konn joure w? Oh Yo di yap fèm trangle kòb la yap fè pitit mwen trangle kòb la sòti nan dèyè pitit mwen oh sa yo konn dim sèm yon kòb m pa konnen non yon sèl bagay gen youn ki te rele l di lap li menm li pap pèdi kòb sa map rann kòb la m di ba ou ki te bay li pou rann li m di cheri banm di w yon bagay pandan w pral fèm rann kòb la atansyon wi m di paske ou konn pral dèyè fon moun yon bagay haa. M di atansyon paske mwen m gentan di w m pa antò, m pa konn pale avè w, m pa konn kiyès ou ye. Atansyon ak maji w pral fè a. Pa met foto m ladan l, pa met anyen m ladan l. Mete l pou moun ki pran kòb ou a. Paske depi se dèyè m w al fè maji a pitit mwen, e gade w ap gade w w ap tonbe plip. E m pa konn anyen, sa m konn de kòb. Bon m pa konn anyen de kòb ou. Lè w pral fè maji pou jwenn kòb ou a, mete moun ki pran kòb mwen an. Nenpòt moun li ye a. Ki dèyè paj sa, gade, m ba l 24 èdtan pou l viv. That's it. Pa mete Blondedy Ferdinand, paske depi w mete Blondedy Ferdinand, e ou k ap pase. Men m pa konn afè kòb moun mwen menm. M pa konn afè lajan, m pa, oh, figi a bèl. Oh, wow. Bèl moun ou ye. Figi a bèl. M pa konn afè kòb moun, papa, pa mete m nan kòb. Oh, li di l ap bay viza USA. Yo di m paj la di l ap bay viza USA. Men kòman pou m fè pou m desann li menm? Lè fini, lè m monte sou TikTok, m wè gen nenpòt 10 paj sa. Wi, moun nan e pa yon sèl paj li genyen non. Anben w ap oblije fè yon TikTok. Mwen gen TikTok. Oh. TikTok mwen gen 1 milyon moun sou li. So. I'm in Provo, Turks and Caicos, honey. I have a show tonight. I have a show tonight, so I'm getting my makeup done. Mèsi chérie, mèsi Robiali. TikTok mwen gen 1 milyon, 1 milyon pwen 100 mil moun sou li. M pa ka konprann kòman pou moun nan fè. Like, yo, kòman w fè annik pran kòb ou voye ba yon moun ou pa pale avè l? Moral istwa, ann antre nan, ann antre nan, ann antre nan nannan istwa. Kòman yon moun pran kòb ou voye l ba yon moun san w pa pale a moun nan, san w pa tande vwa moun nan, san w pa kominike ak moun nan, san w. Kòman, I don't know, m pa konprann. Se lè vin bay kòb la. M p ap voye kòb mwen ba yon moun si m pa gen yon kominikasyon klè ansanm avèk ou. Antouka. Pa souke telefòn nan tèt ou. Ki mwen menm yap bay pwoblèm la. Makeup la bèl. Oh, merci guys. Jenny Pierre, thank you chérie. Yon moun ou jis pran ti kòb ou voye ba yon moun san w pa tande. La fè fi a mal ou pa t wè? Mezanmi kot malerèz la, ou konn kot malerèz la jwenn 2 grenn 100 dola li voye ba yon moun pitit ti bagay malerèz la te nan fè epòk fèt malerèz la te ka kenbe ti kòb li. Li di li t ap pwofite sèl la. Oh mezanmi 200 dola pou yon bwat cheve. Menm si gen sèl vre mezanmi 200 dola pou yon bwat cheve a pa sonnen byen nan zòrèy. Kòmsi oh my God. Gon pakèt paj, se pa yon sèl. Lè m al tcheke avan yè lè dam nan ekri m pou bwat cheve sou WhatsApp, sou telefòn prive m. Kounye a m di non, ban m al gade. Lè m al tcheke m rive, m jwenn nenpòt 50 paj konsa k ap fè menm bagay la. Yo rele menm jan. Yo gen menm pwofil. Anben, menm moun nan ki fè kòm. Menm moun nan ki fè yo pou bakòp. Si yo fèmen youn, li fon lòt. Lè konsa tou nou menm, lè yo fè nou sa, se pou nou ripòte yo tou. Se pa vin joure w non, se pou yo. Yeah, ripòte paj la epi fout moun nan maji nan mounda l. Fè l pitit li al foure tèt li anba yon machin, fè l al foure tèt li anba yon machin. Paske sa se, ou pa ka fè moun sa. Fè manman l foure tèt li anba yon machin, e ayisyen w ye. E pa mwen pou nou vin joure, e pa mwen menm pou n ap chache kote m ye pou m ban nou kòb. Nou se moun nan k pou ap mache, epi kounye a l al wè yon kamyon, tan pou l fè wout nòmal l antre anba kamyon an. Paske yon moun ou pa ka vòlè, ou pa ka kase ponyèt malerèz, moun ki nan peyi a ki gen dwa pa menm gen papye menm podyab k ap fè tout sòt de vye bagay pou yo jwenn ti kòb pou ap pran kòb la nan men yo. Sa pa bon. Non. Humm. E pa mwen pou nou chache, e pa mwen k vòlè a. Sa ki te visye. Mezanmi. E pa mwen ki vòlè a, se moun nan pou nou jwenn. Blondedy Ferdinand li rele. Wi, li rele Blondedy Ferdinand. Kareman li rele tèt li Blondedy Ferdinand. Li pa wete l pa mete nan non l. Menm non m genyen an, menm non l bay tèt li tou. M tèlman te wè Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand, m oblije mete Blondedy. Cheri, kijan TikTok mwen rele ankò? Blondedy Officiel oubyen Real Blondedy Ferdinand? M oblije mete Real Blondedy Ferdinand nan pa m nan. Tèlman gen moun ki Blondedy Ferdinand. Epi paj pa m nan gen, wi, epi paj pa m nan gen 1 milyon followers ladan. 1 milyon pwen 100 mil follower. Followers yo ye che oubyen likes? Like. Like ladan. M gentan a 1 milyon pwen 100 mil likes ladan. M pral fè yon live wi lè m fini la. M pral, m ap fèmen live la, m pral sou TikTok timoun. Ban m al sou TikTok. Bon, pwoblèm TikTok genyen an, lè w fè live yo, live yo pa rete. So, m pa menm bezwen pèdi tan m al sou TikTok. Menm lè m fini, m ap jis fè yon videyo. Epi m poste l sou TikTok, that's it. Tanpri souple mwen mezanmi, tanpri m pa vann bwat cheve, m pa vann anyen, moun ki konn ap poste live yo, tanpri silvouplè ede m poste ti live sa. Blogger yo, ede m poste ti live sa. Blogger yo, tout bagay nou poste yo pou nou pale lòt radòt. Sa enpòtan, sa son moun k ap vòlè lajan malerèz. So ann fè ti live sa rive ok. Granmoun kòmanse antre cheri tout moun ap granmoun e pa sèl mwen kap granmoun. On sèl bagay bat pou lè granmoun paw la antre ou menm ou gen kay pou rete ou gen manje pou manje ou gen kote pou dòmi ou gen rad pou met sou ou pitit ou ka al lekòl yo ka al nan inivèsite ok paske mwen menm granmoun pam nan nan laj mwen ye a m fyè de tèt mwen bat pou lè w granmoun se pa devan kabann moun wap dòmi e pa pise yap janbe tèt ou pou yal pise sou vaz aprè sa pou yo tounen janbe tèt ou ankò pou yo tounen bak sou kabann nan ok. M fière de granmoun pam nan cheri. Kote w wè granmoun man ye la. M fière anpil. M travay di pou granmoun mwen an pou m pa pou lè moun di m granmoun lè m gad bank akawont mwen pou m di yes m travay pou sa. Ok cheri. Bat pou granmoun tou paske pandan w ap di m granmoun nan la w ka tonbe pli pou mouri. Ou ka tonbe pi pou mouri la. Ba yo, mete pou yo. Ou pa menm gentan wè yon lòt laj ankò. Ok? Ou ka pa menm gentan wè granmoun pa w la menm menm menm. So kite m enjoy granmoun pa m nan cheri. M gen lajan, m gen kay, m gen plizyè machin, pitit mwen alèz, tout gen machin anba bounda yo. M vwayaje, m gen papye m al kote m vle, m achte sa m vle nan peyi a. M fè sa m vle, so I can be granmoun, pa vre Lodana? Yes, of course. M ka granmoun. Pwoblèm ki Pwoblèm ki gen nan granmoun nan cheri se lè w granmoun e moun ki pou ba w 10 kòb pou manje a. Se sa k pwoblèm granmoun nan. Men depi w granmoun cheri m nan w se mèt pwèl ou, ou ka granmoun. Ou konprann? Ou ka granmoun. Tout moun ka granmoun cheri. Depi lè w gade dèyè ou wè ke w travay granmoun laj ou reprezante sa w sa w tan w fè sou tè a. E sèl mwen menm nan nan lemond m tande granmoun a laj 39 an. M poko janm wè yon moun 39 an granmoun. E sèl mwen menm m tande granmoun a laj 39 an wi. Yo, bagay sa komik pou mwen anpil wi. Kòmsi, e kòmsi youn tande yon lòt di l, epi tout tonbe repete l. Ou konn Ayisyen jako repèt yo ye, youn di l epi tout tonbe repete l. Epi ou konn sa k bèl la? Yo vle pou sa ba w pwoblèm, yo vle pou sa annuiye w, yo vle kòmsi pou sa deranje w. Nou t ap ri m. But you look good. Oh pitit mwen, I look good for my fucking age pitit epi m ah, granmoun and proud honey. Bon, janm Wè, ap di sa jalouzi k ap touye. Oh, yo ta swete pou yo ta granmoun pou yo ta konsa. Nou ta swete pou nou ta granmoun pou nou ta look konsa. Kounya tout, tout, tout jenn fanm 39 ans se granmoun. Ala koze papa. Mesye, oh Jezi, lè m granmoun fè figi m konsa non. Kèt, m ta renmen konsa vre lè m granmoun wi. Èske konn sa k bèl la lè m granmoun tout bon an kounya la m pap menm ka fè anyen pou figi m menm, m ap oblije dakò ke m granmoun vre. On pakèt jako repèt youn di m granmoun sa tande a tout oh granmoun granmoun. Men cheri m nan granmoun sa kote w ye la kite granmoun nan la ti granmoun nan kote w la pitit granmoun. Merde sante moun. On sèl sijè granmoun granmoun. Kòmsi tout moun fèt sou tè a pou yo ret jèn. You love the makeup, I love it too. So pretty. Pa bliye telefòn makeup artist lan se 649 244 24 43. L ap viv Provo. So moun k ap viv nan Turks and Caicos Island, moun k ap viv Providencial, Provo, nan tout lang yo rele peyi a. Pa bliye, se Lodana Artistry ki fè makeup bò isi an. E li m konnen, e li m konfime. E telefòn li se 649 244 24 43. W ap swiv butterfly. Bouch granmoun nan byen kanpe, byen rèd, sou konn yon timoun dizan. Makeup artist yo fin abitye avè m, m pa janm peye lè m ap fè makeup. Depi lè m kòmanse pou jis mwen fini. Yo konnen konsa m ye. Gracia, wi cheri, egzakteman. Mwen lè m nan senkantèn mwen, m ap fini yo pou yo vin di m granmoun. Gade, m ap gen plis kòb lè sa. Yo p ap ka di m granmoun ditou. Ah, thank you, Mrs. Barbara. It's so pretty. She did a good job. Yves lakay li chérie, m sûr de ça. Thank you Fafo. Veve Betsaida, thank you. Pretty Dada, thank you. I don't know, Tikati. I don't know, chérie. Thank you, Carmel. Carmel, thank you. She did an amazing job. The makeup look amazing. Yeah, she's very good. M pa t kwè non lè yo di m li bon an. M pral jwe cheri. You gotta put a little bit more. Put this in the part. More candy? Va candy ankò? Non, m bon. M bon. Fly, Flavio, lè m ap jwe pou vini bebe. Lè m ap jwe Flavio pou vini. I love the lip color. Thank you, Shashu Rose. Thank you, Rose. Non, lang mwen pa pèse. Sirèt la, Lodana sot ban mwen an. Yon ti sirèt pou grip la, Lodana sot ban m lan, e li k fè m ap lang mwen wouj la. Zak! Ou jere m pou aswè a? Ou mete reverb nan vwa m, Zak? Tout sa w bezwen. Ou gon mòd w ap pran pòz ou tout sa m bezwen ap ban mwen manti. Pa vin gate make-up Lod. Èske w wè Lodana? Èske w wè l bo mwen? Lodana! Èske w wè? Ou wè jan l vin gate make-up mwen bebe? Ou te konn lundi se te fèt mwen? Oh, m pa t konnen. But I have your gift though. Hey! I didn't know, but I have the gift though. Happy birthday to you. Thank you, my man. I had no idea, Zach. Happy birthday deja. Deja. Non, pa pale. Yeah, man, m gentan jere nou. All right. Ok? Thank you. All right, la. Anlè. Anba, yeah, anba. Non, m pa nan pèse lang mwen cheri. M ta pral pèse lang nan wi, di pa t vle. Lonbrik mwen pral pese lè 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 m lè m lè m fin konnen sa m ap fè a dèyè m kounye a m ap pese lonbrik mwen. Che sa n ap fè a dèyè m? Èske nou tande m? Elmen, lè espesyal di m retire nan dèyè m. Èske nou tande m? Nou tande m? Si nou tande m, fè m fè m konnen. Oh, bouch lan bèl amò. Nou tande m? Nou tande m? M pa kwè yo tande m. Depi yon moun rele w. Y ale. Vwa ale, Instagram pa bon menm. Oh, men yo di yo tande m. Ok, nou tande m? Ok. El Especial di m retire nan dèyè a. Oh. Loudana ou bon, ou bon. Manti pa ladan ou bon. Ou bon, ou fè bèl makeup. Makeup ou bèl. Yeah. Good job, good job, good job. Nou fini bebe? Ah. Elle a terminé les amours. Ban m fè nou wè makeup la san limyè. Paske defwa nou konn di, oh se limyè la ki fè l bèl, makeup li an jis bèl. Just cute. Ok? Wè, m vin la pou nou ka wè. Makeup li cute. Kite bouda a konsa Kasi. Kasi di m kite a fò konsa. Yes, ok guys. Um, m ap remèsye Lodana ki fon trè bèl travay aswè a pou mwen. Oh, n ap wap pran ti videyo? M ap remèsye Lodana ki fon trè bèl makeup. Makeup li an vrèman bèl. Ban m retire sa pou ou. Makeup li an vrèman bèl, ok. Li nan Turks and Caicos. Provo, Providential. Yes. So, ou menm ki bezwen makeup, ou deja konnen, pa gen lòt moun ke Lodana Artistry. E li l ye! M konfime! Yeah, guys. Bon ti jòf e mari m ou ye ala koze papa oh wi bay yon ti jòf ep mande m jòf. Pou m pa fè pou jan manman m ti granmoun sa ap tann bagay sa. Video. I tell you your type of friend. Lè m di w. Fò m fè yon ti video. Menm si m pran tout al, m ap crop it. Ok. Yes, these are pretty with my Snapchat. Yes, smile. Yes. Bon kote 30, 39 ans sa. M pa wè non. Nene, tout moun ap tann ou wi, my phone is buzzing. Konbyen kòb ou fè makeup bebe? Moun yo kap mande sa di m yo tèlman frekan. Yo inbox me. Inbox li, li di pou nou inbox li. Bon, men m ap jwe fans up, sorry. Li di inbox li nan Instagram pou nou konnen moun ki bezwen konn konbyen kòb li fè makeup yo. Inbox her. Docteur Laurent is the best. L ap ka retire nan bouda a pou mwen. Timoun, m pa fèt a bouda. So, bouda m p ap janm piti. Ou wè m mèt confuse, m pa konn sa m fè a bouda m, bouda m ap ret la. Cheri, èske w pa renmen bouda a jan l ye a? Se ou menm ki nan sijè bouda sa la. Paske ou menm ou renmen bouda. Pa gen anyen w ka fè, bouda a e pa w li ye, patizan. E w manage bouda a byen, ou jere bouda a byen. Kraze m. Hey! Jan w wè bouda sa gwo sa la, pitit mwen, se yon ti bouda zo li ye lè l nan men Dipèfèk. E ti bouda, e ti bouda Lodana m genyen lè l nan men Dipèfèk. Bouda. Dèfwa m panse, se dèfwa m konn poze tèt mwen kesyon, m di bouda a genlè ale. Paske m pa kwè l te ka. Fann bouda an de. Ou konprann? L pran bouda an de, l fann bouda, l pran bouda a pa, pa, l chavire l bò lòt bò pitit mwen. Bon ki po. Bouda m p ap fè on pa. Bouda m p ap fè on pa. Bouda mèt pase mòd, mwen m pa t fèt a bouda, e moun ki te fèt a bouda k pou al retire bouda. Mwen menm m pa fèt a bouda, bouda m koute m on pakèt lajan, bouda m ap ret la. M ap ti granmoun, bib la nan men m pral legliz, Jezi konn tout bagay. Bouda ap la. Pap, bouda m p ap fè on pa. Ou konn sa m ta renmen konnen? Kòmsi la. Gyèt marenn ou, m gentan konnen sa w pral di, on kaka w pral di. M pa bezwen konnen on kaka w pral di, sa w pral di. M ap tande w, di m non, sa w pral di. Pa di m aprè live la. Non, ou mèt pale. Bon m di w yon bagay. Kaka w pral di, ou mèt di l, ou mèt di l, pa byen pè. Ou mèt di l. Di l pou konn kote w ap dòmi aswè a. Di l pou ka, pou ka, pou ka tou konn ki kote w ap dòmi. Paske ou pa, ou pa ka pa konn kote w pral dòmi. Tou di l, epi tou fè kòl la depi kounya a pou konn kote w ap dòmi. Paske ou pa ka nan yon peyi, ou pa konn pèsòn moun, ou pa konn kote w pral dòmi. Fò w konn kote w pral dòmi, patizan. Guys, sa m pral di an la, en en. Ale non, fò m tande w non. Kisa k komik konsa? Ann ale. Pale m tande. Ou pare? Nya, m p ap mete w dòmi deyò. Mwen di. Ann ale. Di non. Kisa? Èske w, m konnen w renmen priye. Ou pa bezwen ap chache yon jan pou bwose bagay la. M pa bwose, m pa bwose non. M ap gade tout Tout entegralite bagay la, tout sa bagay la gen anndan l. W ap fè analiz yo. What the fuck? W ap fè analiz yo. Shit! Ann ale non, ann ale. Kisa k genyen? Ban m di w yon bagay cheri. Lè w ap priye, ou di Bondye, lave lespri m, lave nanm mwen, lave kò m, lave tout mwen menm. Alright, ok. Paske ou k sot di talè ou pa fèt a bouda ou pale anvè. Èske ou panse lè w pale avèk Bondye, èske ou panse li wè w jan w ye a oubyen l wè nanm ou yon lòt jan? Èske w panse nanm ou jan w ye a oubyen nanm ou nanm ou menm jan w ye a? M pa konprann kesyon an. Ki kesyon? Sa w vle di? Èske w panse nanm ou gen bouda sa? Yes. Kòman si nanm mwen gen bouda? Egzakteman. Sa vle di nanm, bouda nanm mwen plat? Sa vle di bouda nanm mwen plat? M mande w, paske m pa konnen, Doktè Patrick ka toujou fè l san w pa konnen. Alright. Doktè Patrick fè bouda nanm mwen. Bon, m al pale avèk ti pitit la. M ap panse paske I'm like shit. Listen. Nice meeting you. Guys, m pat vle lage bagay la, but lè m al nan entegralite bagay la, m di shit. But sa se yon reyalite li ye vre. M ap imajine twonpèt la k sone cheri epi mwen menm avè w ap monte nan syèl. Pa manyen m non. Paske nanm mwen pa gen bouda. Pa manyen m. Nanm mwen pa gen bouda. Kenbe l konsa. Men, ou konn sa k pwoblèm nan tout moun k ap gade live lan? Sa ke fanm sa n ap gade la, madan marye. Hey! Ban m pale, ban m fin pale, apre sa w ap, lanmou ap fè w vin jwenn mwen. Sa ke fanm sa n ap gade la, madan marye pa bouda k fè m avè l, ou konprann? Se kè a, nanm nan. Sa l gen nan nanm nan. Sètadi, nou mèt wè tout bagay, m plis renmen nanm nan. Moun ke l ye anndan. Nanm ki pa gen bouda? Se ou k di m nanm nan pa gen bouda, wi. Se ou k di l la! Tout moun ap tande w, 1414 moun. Non, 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 non. E ou repete, ou di se nanm ou an renmen. E ou di m. Ou di nanm mwen pa gen bouda? Doktè Patrick poko di. Ou di nanm mwen pa gen bouda? Lè fini ou di nanm mwen ou renmen. Yes. M renmen nanm ou avèk tout mwen menm eksteryèman palan. Ou konprann? Moun ki di di sou. E pa sou m sou non guys. Fò m di nou sa. Men ban m di w. Kòman w ka renmen yon moun si se fizik moun nan sèlman w renmen? Non men kòman w fè di pou moun nanm moun nan pa gen bouda epi se nanm moun nan w renmen? Kòman w fè Non, non, non. Kòman M ap eseye montre w ke menm avèk kòporèl sa a, sanl pa t jan l te ye la, nenpòt jan ou te ye a, depi w te gen nanm sa w genyen la. Paske, listen, lè m rankontre ansanm avèk ou, tankou tip de gason ke m ye a, lè m rankontre ansanm avèk ou, premye sa k atire m, se pa kò w, se pa vizaj ou, non. Se vibe ou ban mwen an. Ou konprann? Se kòmsi koneksyon m gen ansanm avèk ou an. Bon, vibe ke nanm mwen pa gen bouda. Ah, nou pako rive nan bouda la, n ap pale de nivo, kòmsi koneksyon an, se sa. Paske. So, se santi w santi w mal poutèt ou di nanm mwen pa gen bouda ki fè w ap ban m, ki fè w ap ban m tout pawòl sa yo? Èske se paske w santi ke ou voye kaka ki fè w ap ban m pawòl sa yo? Tande, tande, guys, tande. Sa se yon bagay ke m panse tout moun ki renmen konnen sa. Ok, m pa bezwen di w sa, cheri. Sa se tout moun ki konnen sa. Koneksyon nanm avèk nanm nan se grenn bagay ki ka kenbe yon relasyon vrèman, ki ka kenbe de moun ki renmen vrèman. Paske listen, yon gason k annik yon fi ki fè bagay ansanm avèk li oubyen ki ansanm avè l oubyen yon fi k annik yon gason ki fè bagay ansanm avèk li, pou mwen menm se yon koneksyon chanèl li ye ki p ap rete. Paske listen, dèfwa cheri, ann pran yon egzanp ki senp. Gen de bagay ke fizik ou fè, ke tanperaman ke w genyen an, maybe jan kò w reyaji fè w fè nan yon jou. Ou t ap annik fè l devan m epi lè fini m t ap annik vire do m, nou pa t ap ansanm ankò. Because gen de bagay ke m ka fè w oubyen ke w ka fè m ke fizik ou pa ka sipòte. Men relasyon ke nanm a nanm ou genyen ansanm avèk mwen an, koneksyon ke nou genyen an, li plis ke reyaksyon ke fizik ou ka fè an, ke m ka annik bliye aprè a. Se sa m vle di w. So pou mwen, pou mwen. So, en un mot, ou vle fè m konprann ke ou pa renmen bouda m, se pèsonalite m ou renmen, se moun ke mwen ye a, enèji a, ke w renmen. Okontrè, ou plis renmen nanm mwen, paske w konnen ke nanm mwen pa gen bouda. Ou menm ale pli lwen pou mande m, èske lè m ap priye, m pa santi m koupab? Èske Jezi wè m a nanm mwen a bouda sa oubyen èske Jezi wè m a on nanm ki san bouda? Ou konn sa k bèl nan bagay la se lè blogè yo pral pran l yo pral di Blondedy te fache yes m fucking fache. Non cheri ou pa bezwen fache pou sa listen. Blogè yo pral di Blondedy te fache, Blondedy te kòmanse ou ka wè figi l chanje wi figi m chanje E pa sa e pa sa cheri. Paske w di m konsa ke w renmen nanm mwen a bouda di pèfè. Non e pa sa cheri e pa sa. Di pèfè. Ou pran bagay la nan yon lòt nivo. Di pèfè ou konn sa k pase. Tande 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 cheri. Di pèfè èske w konn sa k pase. Cheri cheri Di pèfè. Poko panike yo tande. Jameson Danger èske w konn sa k pase? M pa fè diskisyon bouda avè w. Listen, listen, listen. Ou pran bagay la nan yon lòt nivo. Ou te vin pran m a tout bouda m. Listen. Okontrè, pandan m avè w la, m al fè yo rache m ankò pou mete plis bouda. Cheri, cheri, poze, poze. Tande guys. Men ide sa m di an avèk madan mari. First of all, ide an men kisa l ye. L ap pale ke li menm li poko konn kisa l pral fè ansanm avèk bouda. So mwen m vle fè l konnen ke bouda ke l genyen an, se pa li menm ki premye bagay ki atire m mwen menm. But sa pa vle di ke m pa renmen bouda. Paske bouda nan men m tou lè jou. Ou konprann? Men, kisa w ap pede ri konsa menm? Èske se kòmantè w yo k ap fè w ri? Non, okontrè m pa menm ap gade kòmantè yo la. Men poukisa w pede ri? Bon bagay ki komik. Sa k fè m ap ri an se paske m wè w pran bagay la nan nivo sa. Li pa gen tout nivo sa w mete l lan. Pa gen fanmi bò isi a? Pa gen moun ki rete bò isi a? Kòman manman w di l? Alright guys. Se kòman manman w di l gen fanmi bò isi a? Non guys, m ap dòmi nan lari. Ok? So mwen menm sa m vle di w, se ke W ap eksplike tèt ou, w ap eksplike tèt ou lontan la, ou poko janm fè sans. Renmen w, li pa enkli sèlman renmen w jan w ye a, antanke moun ke w ye a, men li enkli pèsonalite sa ke w genyen anndan an, ki se nanm nan. Se sa m vle di w. Sa vle di nenpòt jan w ta ye, t ap toujou gen menm lanmou sa k gen la. W ap eksplike tèt ou anpil la. Ok guys, kounye a la, nou lage m nan rakonte. Ou wè tout moun konprann sa m di an. Men l gentan 11 è, patizan, w pap jwe aswè a ankò. Ou konprann? Sispann pale de nanm mwen k gen bouda k pa gen bouda, whatever sa l ye a, al benyen. Al benyen. Ou konprann? Al benyen. Wi, w ap tiye tèt ou ri nan kòmantè yo. Mèsi, e pa kòmantè. W ap ri nan kòmantè yo. Ok, banm di w yon bagay cheri. An fè ke talè a, ou menm ki vini ansanm avèk konvèsasyon, ou pa konn sa pou fè avèk bouda w, si w pral retire bouda w, si w pral whatever, si w pral M gen dwa pa konn sa m fè a bouda m, men ou menm ou sipoze toujou konn kisa pou fè a bouda m. Of course m konn sa m fè a bouda w, kòmsi ou panse w ap dòmi konsa? Mwen gen dwa, e pa manyen m. Sa k pral pase bouda m? Ou t ap ri m, sa k pral pase bouda m? Pa gen anyen k pral pase bouda m la aswè a la. M ap monte kabann mwen m dòmi tout nwit a bouda m aswè a. Enben, san bouda w ta pral dòmi? Yes. Piga moun manyen bouda m. Kounye a sonje, pa vin ap ba bouda m tap, vin fè yon seri de kaka. Ou pa gen aksè sa yo ankò a bouda m. Gyèt marenn ou. A paske kounye a ou pral vin nan ba bouda m tap, vin fè kaka nan bouda m. Pa gen bagay konsa menm. Rete lwen bouda m, silvouplè. Alright guys, so Mwen m prale map kite live la avèk bagay bouda sa. Ou mèt ale al benyen. Al benyen. Alright. Gon moun ki di he clearly don't like her. Kiyès sa k di bagay sa? M gad non moun nan mwen. Ki jan rele? Fluffy. He clearly don't like her. What the fuck? Woo! M pa ka ri non mezanmi. Bon wè bagay sa aswè a la blogè yo gen bagay nan men yo pou di mwa. D-Perfect pa renmen bouda Blondedy e nanm ni Blondedy ap D-Perfect ap Blondedy pou nanm ni. Yo t ap goumen nou live. Blondedy te fache. Men live la poz paske D-Perfect di ke bouda Blondedy e li pa konn sa pou l fè avè l. Non, pa nan manyen bouda m ankò cheri. Ou pa nan, ou lwen de bouda m kounya. Ou wè bouda m pinisyon, pi gwo pinisyon se bouda m. E ou renmen bouda. Egzakteman. Ou renmen bouda anpil. Fò w toujou ap bay gwo tap. Ou konprann, w ap peze, w ap leve bouda anlè. Enben ok. Kounya yon sèl pozisyon, kouche tou dwat. Ou renmen pou yo ba w back shot. Ou renmen pran kabann. Alright guys, so again. Fè vizyon pwoblèm ou gen la, ou pa Again guys, aswè an la, nou Providencial la, so tout moun get ready. Mwen m pral prepare m la, m pral met rad sou mwen. Jan nou wè a madanm marye gentan makiye deja. E so aswè a, moun ki te anba live la, ki t ap gade bèl ti konvèsasyon bouda sa, vin nan bal la paske pral gen anpil tap ki pral bay aswè a. Ok guys, so m renmen nou anpil e. D-Perfect genlè gen kèk fanm nan povo l pral bay tap. Gyèt pa nou pa di w pa fout banm bouda m, pa fout manyen bouda m, merd. Bon guys. M ale wi mezanmi, m ale, m ale, m ale. M ale. M ale guys. Antouka mezanmi, se t on ti plezi k t ap pran. M valide tout sa mari m di. Si l pa t renmen bouda m, m ta pral retire l. Bon, l pa vle m retire bouda m ap kenbe l. Si l te di, bon cheri m pa vle bouda a tou, m ta pral retire l. Tout sa mari m di, that's it. M valide tout sa nonm mwen di. Ok? Valide! M valide tout sa nèg sa di. That's my best friend. Tout sa l di, se ok pou mwen. Merci guys, merci. M pa ta ba l bouda sa pou 2 mwa, l t ap mouri, m t ap mouri pitit. Nou tou lè 2 renmen tap. So, mwen menm fò m pran bon tap pou m santi m malad. Si m pa ba l bouda pou 2 mwa cheri w ap antere m, w ap antere l. E 2 moun ki renmen bouda. Humm. Okipe w aswè a la m ap pike bouda ba li. Okipe w. Merci beaucoup. Pa bliye makiyaj lan fèt pa Lodana. Lodana Artistry, Artistry. Gade anba live lan, n ap wè ke mwen te pin non ni. Lodana Artistry, se li menm ki fè makeup lan pou mwen, li nan Provo, Providencial, Turks and Caicos. Se la ke mwen ye, se la ke n ap jwe aswè a ansanm avèk ekip. E nimewo telefòn li se 649 244 24 43. Ou menm ki ta bezwen makeup, ou nan Provo, Ou se yon atis ki vin nan zòn nan, she is very good. Li fè makiyaj vrèman bon, vrèman byen. So, kontakte li pou ke li kapab fè makiyaj pou nou. Mwen renmen sa, se yon jèn ti demwazèl, li vrèman bèl, li vrèman cool. Wi, kòm gen bouda nan mwen san bouda. Wi, pitit, se pa manti, mwen m pa t fèt a bouda. Reziyen. Ou konprann? So guys, m ale, it was a pleasure. Thank you everybody for watching. Until next time, bisous.